Gang rete gang, gang rete kriminèl, gang rete sanginè. Kèlkeswa jan yon gang ta mande padon, li repanti, li konvèti, se pou l al pije pèn li nan prizon. Donk se konsa m konprann kesyon gang nan. Jodi a m wè Ayisyen ranje kò l pou l al gen senpati pou gang. Legliz, pa gen anyen gang ap fè la a k ap fè m gen senpati pou li. Paske se gang, gang yo pou bokou nan kriz peyi a. Viv ansanm, nou pral viv ansanm nan prizon, nou pral viv ansanm anba tè. Gang se repantans oubyen lanmò ou prizon. Ann di a yo non, mechan an fouye tou l, l ap tonbe. Donk Ayisyen, m mande w tanpri, pa vin gen senpati pou ken pyès gang paske yo bloke Ariel. Kit i Ariel, kit i gang, se 2 goud ak 50 santim, pase pran w, m a pase chache w. Pa vin gen senpati pou gang. E m ta ba nou mizangad, tande byen, pa di viv gang aba polis. Polisye lame Dayiti yo ka gen move moun ki enfiltre ladan yo. Men lapolis nasyonal e lè fòs zame Dayiti se 2 fòs legal lejitim ke lalwa peyi a rekonèt ki ka fonksyone legal pote zam. Donk, pa defann gang pou kondane polis pou kèk bagay ke yo te fè. N ap toujou bezwen polis. Men nou p ap janm bezwen gang. Chers amis, ban m di w yon bagay. Dear friends, let me tell you something. Ou wè jèn gason sa yo You see those young men ke n rele bandi yo, kidnapè yo, that we call des bandits, des kidnappeurs. kidnappers and gangsters. Se pa moun nòmal yo ye non. They're not normal people. Non, gen bagay imènman, gade, an tout lojik. With all the human logic. An tout lojik. With all logic. Kòman How yon nèg fin tiye yon moun, could a person kill someone epi l koupe bout vyann nan, l mete l nan mòso dife, l ap manje l? and cut the piece of the body and to eat it? Kèlkeswa jan yon moun mechan, No matter how wicked someone èske sa nòmal? Èske sa imen pou ou? Is that human to you? Èske sa nòmal? Is that normal to you? Non, li pa posib. No, it's not possible. Li pa posib. It's not possible. Li pa posib. It's not possible. Donk, jèn gason sa yo k ap kidnape moun. So the young men who are kidnapping people, yo menm fòs dè tenèb kidnape yo deja. The forces of darkness already kidnapped them. Ce sont des kidnappeurs spirituels k ap kidnape lòt moun. They're spiritual kidnappers. They were kidnapping others. E nou konnen, And we know, sa se pa yon sekrè li ye. This is not a secret. Lontan nou te konn, ou te konn tande bri bagay sa yo, men kounye a, Long ago, you used to hear noise about this, but now we know it. Nou konnen tout gang sa yo. We know all these gangs. Yo gen yon ougan yo k ap travay pou yo. They have their witch doctors working for them. We all know that. Epi, by the way, And by the way, lè moun ap vin kanpe, w ap di m konsa vodou bon pou Ayiti. Gade, sispann koupe m bagay sa. When you talk about voodoo is good for Haiti, stop with that. Stop it. Ban m lapè m. Leave me alone. Malè a moun k ap sèvi ak gang pou pran pouvwa Ayiti. Paske ou wè lè w sèvi ak gang pou gang pran pouvwa, ou p ap ka dirije san gang tou non. Paske si se gang ki ba w pouvwa, Jonas, gang nan gen dwa mande ba l DGI wi. Gang nan pral di ban m ministè finans wi. Gang nan ap di ban m APN wi. Ha. Ebyen kounye a ou pral gen yon leta gansterize. Ou pral gen yon leta vagabondaj. Kiyès ki pral kwè Babekyou? Sa k pral kwè Izo? Men Izo se youn nan nèg ki pi awogan. Depi l ap pale ak moun se fatra l ap di moun. Men m ap di Izo, Nebikadneza te pi awogan pase w. E l pa t fini byen. Konvèsyon yo pa vle di ke yo pa peye sa yo fè. Epi nèg, ann pran lojik. Gang yo di y ap fè revolisyon. Men si w ap fè revolisyon, ou pa ka, ou pral teworize lekòl. Si m ap fè revolisyon, Jonas, m pa ka pral atake lopital. Si m ap fè revolisyon, m pa ka pral atake bank. Si m ap fè revolisyon, m pa ka bloke espas dlo Kamèp, kote pou yo trete dlo a, m pa ka lè yo pral mete gaz nan Dèlko pou l pati, pou m vòlè gaz la. Nou still rete des voleurs, mesye les gangs. Viv Ansanm, nou pral viv ansanm nan prizon, nou pral viv ansanm anba tè. Gang se repantans oubyen lanmò ou prizon. Alò kounye a ou panse nèg sa yo ki gen zam nan men yo a pral mete zam atè? Alò kounye a ou panse gang sa yo ki bloke Ariel pa rantre a, ou panse yo pral dakò nenpòt gouvènman monte san yo pa gen mo pa yo? Oh oh! Alò yon nèg di m wap fè revolisyon pou se prizon w al kraze, pou w al met plis kriminèl deyò. Nèg kap fè revolisyon pa kraze prizon. E Babekyou, ou pran nèg pou nèg sòt Babekyou. Moun kap fè revolisyon pa kraze lopital. Pa vòlè gaz nan machin. Nou still ap kidnape moun, nou still ap vòlò afè moun, nou still ap nap fè revolisyon. Nap fè mouvman pa n. E legliz tande byen, si le dessein de Dieu se pou l ta sèvi ak gang yo pou fè yon travay, bon m kontan nèt. Lò, tande, sa ta vle di ke si se la main de Dieu ki ta sou Ayiti, Bondye sèvi ak gang, menm jan li te sèvi ak Nebikadnetza pou te kraze Izrayèl, li ta sèvi ak gang pou kraze Ayiti, li pral sèvi ak menm gang sa pou fè yon revolisyon. Gang sa te mèt tann santans li. Lè Bondye fin sèvi avè w pou fè w dega, menm Bondye sa pral elimine w youn aprè lòt. Kèlkeswa kote w vire l, lavi gang sa yo pa long. E m vle Izo tande m, m vle Babekyou chèf gang, kriminèl, asasen tande m. Nou pap fè revolisyon, se vòlè nou ye, se asasen nou ye, se kriminèl nou ye, plas nou se nan prizon li ye. E malè ak moun kap sèvi avè n pou le pouvwa. Sa kap pase la aktyèlman Ayiti, m vle w konnen ke e pa koze pèp kap regle la. Le soi-disant départ de mesye Ariel Henry pa chanje anyen nan sitiyasyon. E sa pou nou konprann ke vrè pwoblèm nan se pa Ariel Henry pwoblèm nan. So, menm lè nou te di Jovenel te pwoblèm, l ale, nou vin pi mal. Sa vle di nan sans ke pwoblèm yo bokou pli pwofon ke jan nou konprann nan. Pwoblèm dòd striktirèl. Gen bagay k ap pase, ti pwoblèm tanporèl, fenomenal yo ye. Men legliz, kouran revolisyon k ap pale la, pou mwen se yon jwèt timoun, se blag. Gang pa konn fè revolisyon. M rete klè sou sa. Gang pa ka fè revolisyon. M pa gen pwoblèm non. Ou gang mande padon. M padone w gang, men le pardon n'enlève pas les conséquences du péché. Yon nasyon pa ka konstwi sou lenpinite. Gang rete gang, gang rete kriminèl, gang rete sanginè. Kèlkeswa jan ou gang ta mande padon, li repanti, li konvèti, se pou l al pije pèn li nan prizon. Donk se konsa m konprann kesyon gang nan. Jodi a m wè Ayisyen ranje kò l pou l al gen senpati pou gang. Legliz, pa gen anyen gang ap fè la a k ap fè m gen senpati pou li. Paske se gang, gang yo pou bokou nan kriz peyi a. Malè a moun k ap sèvi ak gang pou pran pouvwa Ayiti. Paske ou wè lè w sèvi ak gang pou gang pran pouvwa, ou p ap ka dirije san gang tou non. E si se gang ki ba w pouvwa, Jonas, gang nan gen dwa mande ba l DGI wi. Gang nan pral di ban m ministè finans wi. Gang nan ap di ban m APN wi. Ha! Ebyen kounye a ou pral gen yon leta gansterize. Ou pral gen yon leta vagabondaj. Kiyès ki pral kwè Babekyou? Sa k pral kwè Izo? De Izo se youn nan nèg ki pi awogan. Depi l ap pale ak moun se fatra l ap di moun. Men m ap di Izo, Nebikadneza te pi awogan pase w. E l pa t fini byen. Ou di a wè jan w ap joure m antre, joure tout, joure moun byen joure. Joure moun fatra. W ap bwè kòb ou ap fete. Nebikadneza te pi frekan pase w. Lavi l pa t fini byen. Aman te pi frekan pase w. Mwen m legliz depi m konnen m fèt, m pa janm wè yon mechan k fini byen. Labib di si les méchants croissent comme l'herbe. E m ta renmen Izo jwenn mesaj sa a maten sa a pou yo fè l jwenn li. Pou m di l ke tan l konte, tan l limite. Legliz lè w wè mechan pran plis ekstansyon, se lè sa Bondye pral detwi mechan. Chers amis, ban m di w yon bagay. Dear friends, let me tell you something. Ou wè jèn gason sa yo You see those young men ke n rele bandi yo, kidnapè yo, that we call des bandits, des kidnappeurs, etc. kidnappers and gangsters. Se pa moun nòmal yo ye non. They're not normal people. Non, gen bagay imènman, gade, an tout lojik. With all the human logic. An tout lojik. With all logic. Kòman How yon nèg fin tiye yon moun, could a person kill someone epi l koupe bout vyann nan, l mete l nan mòso dife, l ap manje l? and cut the piece of the body and to eat it? Kèlkeswa jan yon moun mechan, No matter how wicked someone èske sa nòmal? Èske sa imen pou ou? Is that human to Èske sa nòmal? Is that normal to you? Non, li pa posib. No, it's not possible. Li pa It li pa posib. It's not possible. Li pa posib. It's not possible. Donk, jèn gason sa yo k ap kidnape moun. So the young men who are kidnapping people, yo menm fòs dè tenèb kidnape yo deja. The forces of darkness already kidnapped them. Ce sont des kidnappeurs spirituels k ap kidnape lòt moun. They're spiritual kidnappers. They were kidnapping others. E nou konnen, And we know sa se pa yon sekrè li ye. This is not a secret. Lontan nou te konn, ou te konn tande bri bagay sa yo, men kounye a, Long ago, you used to hear noise about this, but now we know it. Nou konnen tout gang sa yo. We know all these gangs. Yo gen yon ougan yo k ap travay pou yo. They have their witch doctors working for them. We all know that. Epi, by the way, And by the way, lè moun ap vin kanpe, w ap di m konsa vodou bon pou Ayiti. Gade, sispann, koupe m bagay sa. Where you talk about voodoo is good for Haiti, stop with that. Stop it. Ban m lapè m. Leave me alone. Men sa y ap remèt nan peyi. Here's what they're doing in the country. Se pa pastè nèg sa yo genyen, non. These E pa pastè yo genyen. They don't have pastors. E pa pastè k ap ba yo konsèy. Se pa pastè k ap priye pou yo. Pastors not praying for them. Viv Ansanm, nou pral viv ansanm nan prizon, nou pral viv ansanm anba tè. Gang se repantans oubyen lanmò ou prizon. Ann di a yo non, mechan an fouye tou l, l ap tonbe. Donk Ayisyen, m mande w tanpri, pa vin gen senpati pou ken pyès gang, paske yo bloke Ariel. Ki ti Ariel, ki ti gang, se 2 goud ak 50 santim, pase pran w, m a pase chache w.